Alelouya. Nou pa bezwen tande sa m di pastè Reno a. Alelouya. Leve men w di alelouya. Leve men w di béni soit l'Éternel. Leve men w di béni soit l'Éternel. Pandan w kanpe a, gade moun bò kote w di l Bondye pa janm sispann travay. A, m di mwen di w gade l nan je, sekwe men l di Bondye pa janm sispann travay. A, ou ka di sa pi fò, di sa pi fò pou l tande l, pou l antre nan tèt li, pou l antre nan kè l, pou l antre nan lavi l, pou l antre nan nanm li, pou l antre nan zo l, pou l antre nan tout konpatiman lavi l. Di l, Bondye pa janm sispann travay. E l ap kontinye travay. Amèn. Alelouya. Pandan w kanpe, n ap li pou ou rapidman de grenn vèsè. N ap li pou ou de grenn vèsè ke nou jwenn nan menm tèks lan. De grenn vèsè. Jeremi, n ap li Jeremi chapit 18, n ap li le vèsè 4, e n ap li ansanm le vèsè 18. Jérémie chapitre 18, le verset 4, se tèks ke yo bay pandan premye oktòb. Anpil moun, anpil predikatè manyen tèks la, yo prèske pa kite anyen ladan l. E, men Sentespri ba yon bagay kanmenm. Amèn. Le vase qu'il faisait, ann li ansanm avè m, ne réussit pas, comme il arrive à l'argile dans la main du potier, il en fit un autre vase, hein, tel qu'il trouva bon de le faire. Le verset 18. Et ils ont dit, venez, complotons contre Jérémie, car la loi ne périra pas faute de sacrificateurs, ni le conseil faute de sages, ni la parole faute de prophètes. Venons, venez, tuons-le avec la langue. Ne prenons pas garde à tous ses discours. Parole du Seigneur. Gade moun bò kote w lan anvan l chita, di l, ajil pa kraze ajil, yo travay ansanm. Di l sa fò, di l ajil pa kraze ajil, men tout ajil kolabore ansanm. Tout ajil travay ansanm. Tout ajil konekte ansanm. Di ajil pou ajil. N ap vanse ansanm. Ou kapab chita, alelouya. Senyè, mèsi pou pawòl ou, mèsi pou tan sa a ke nou pral pale nan non w, Senyè. Nou pa ka pale, menm jan Moyiz te di l pa gen langaj. Ou te di, Senyè, li gen Arawon, w ap ba l Arawon ki pou pale pou li. Men maten an, Senyè, nou pa gen Arawon bò kote nou, men nou gen Sentespri avèk nou. Pèmèt aske, Bondye, pawòl ou, Senyè, va antre nan kè, e pawòl ou, Senyè Dye, va chanje kè. Ke pawòl ki va preche a, Senyè, li pa pote fristrasyon, men li pote chanjman. Paske nou nan yon peryòd de brizman, kote n ap preche, kote nou dwe brize pou kapab leve n ankò. Senyè, ke non w beni maten an, ke non w glorifye maten an, o non de Jezikri de Nazarèt. Alelouya. Jedi, nou te fè yon pale de, nou te fè yon kout pye nan tèks sa a, kote nou te pale de de aspè nou jwenn anndan tèks la. E premye aspè nou te jwenn nan tèks la, se lidantite. Di avè m idantite. Nou te jwenn de aspè espirityèl, se idantite avèk soumisyon. Idantite a, se ke lè Bondye chwazi ajil la, se paske Bondye li menm li konn idantite ajil la. E ajil la tou, li sipoze rekonèt ke l se ajil, men li kreye pou l reflete la glwa de Dye. Di moun bò kote w, di l ou kreye pou reflete la glwa de Dye. Dezyèm bagay nou te wè, nou te wè se la soumisyon. La soumisyon se aksepte ke sèl la men de Dye li kapab fasone w selon sa volonte. E menm si pwosesis la dèfwa l parèt douloure, menm si pwosesis la dèfwa l parèt di, men nou oblije rete anndan pwosesis la, paske se volonte Bondye k ap fèt anndan pwosesis la. Vandredi swa, nou te gen pou nou te pale sou kòman Bondye kapab refòme yon ajil ki gate, paske erè w li pa etone Bondye. Men pandan nou rive nan chanm nan nou pral dòmi, epi Bondye mete sou kè li, li di, leve, w ap kite sa w pral preche a, ou pral prepare pou mwen, ajil la bezwen dlo. E vandredi swa nou te preche ansanm, te di ke ajil la, li bezwen dlo. E dlo sa a, ki se senbòl Sentespri, ou mèt te pran ajil, ou antre nan yon magazen, ou achte yon ajil an poud, oubyen ou te sou wout la, ou jwenn yon malad, ou pran l, men si Bondye, si pòtye a, l pa deside mete dlo nan ajil la, li p ap ka fè ajil la sa l bezwen an. Se sa fè m te di, dlo ki se senbòl Sentespri, alelouya, se sa k ap refòme lavi w. E m te di w pou te di moun bò kote w la, kite Bondye ajoute dlo nan lavi w. Di moun maten an, di l kite Bondye ajoute dlo nan lavi w. Yè samdi maten, pandan nou t ap preche, nou te preche sou istwa de Jabèz. E nou te reyitere, nou te pran istwa Jabèz, nou mete l chita anndan tèm nan. Paske pandan ke tout moun te nan pwoblèm, pandan tout moun t ap fè yon seri de bagay ke yo pa t dwe fè, epi, alelouya, nan tèks la, nan le vèsè 9, Bondye pral chanje lavi Jabèz. E m te di w, Bondye ka chanje istwa lavi w. Paske Bondye konn pran ajil ki fèt nan doulè pou l fè l tounen yon ajil ki pi onore. Mwen te di Bondye ka pran yon ajil ki pote mak rejè, li fè l tounen yon temwanyaj pou favè l. E m te di Bondye ka pran yon ajil ki make pa madichon, epi l chanje l, li fè l vin tounen yon jenerasyon beni. Gade moun bò kote w lan, di l ou se yon jenerasyon beni. E maten an, frè e sè, youn nan bagay Bondye mete sou kè nou pou nou preche w se ajil pa kraze ajil, men ajil yo travay ansanm. Nan tèks la, Bondye pral montre Jeremi yon pòtye k ap travay ak ajil. Lè veso a pa reyalize jan pòtye a te bezwen l lan, Labib pral di nou ke pòtye a deside kraze po a, veso a l te fè a. Men nan tèks la, tèks la pral di ke pòtye a pa jete, alelouya, amèn, pòt ajil la, oubyen po a l te kraze a, ki sa l fè? Li repran menm ajil po l te kraze a, li refòme l. E nan tèks la, frè e sè, gon imaj ki pral montre lanmou Bondye, ki pral montre pasyans Bondye, ki pral montre pouvwa ke Bondye genyen pou l restore pèp li, pou l restore moun ki gate. Gade zanmi n bò kote w, di l Bondye gen kapasite pou l restore w toujou. Men frè e sè, Bondye pa sèlman travay sou ou, Bondye travay sou nou. Gade moun bò kote w, di l se nou tout Bondye ap manyen maten an. Anpil fwa gen anpil moun ki panse se lòt frè a, se lòt sè a ki bezwen brizman, se lòt sè a, lòt frè a ki bezwen reparasyon, men l pa gade lavi l li menm, li menm, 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 menm. Chak fwa l lonje dwèt sou yon moun, li di se li ki bezwen repare, epi pandansetan lavi pa l bezwen plis reparasyon, ajil pa l la bezwen plis manyen. Se sa fè m konprann, si youn fè rezistans, oubyen l ap kraze lòt, pwosesis travay pòtye a ap fè a ap pran plis tan, paske pwodui final ke pòtye a bezwen reyalize a, fò l jwenn tout moun nan menm mòl la, paske li oblije pase chak grenn moun, alelouya, nan mòl la, paske li bezwen tout mòso yo travay ansanm, paske pòtye a, lè tout ajil la ap travay ansanm, pòtye a gen libète pou l bay fòm li bezwen an, paske plan l genyen an, se pou l fè yon po ki tounen yon veso de glwa. Gade zanmi bò kote w la, di sa pou mwen maten an. Di nou gen enterè pou n travay ansanm. Nou gen enterè pou n travay ansanm. Oh, di l sa, sekwe, sekwe, di l nou gen enterè pou n travay ansanm. Oh, di nou pa gen chwa, nou dwe viv ansanm, nou dwe mache ansanm, nou dwe pwogrese ansanm, nou dwe dakò pou Bondye revalide n ansanm. Gade moun bò kote w la, di l n ap viv ansanm. Premye pwen nou pral gade, se nou tout ap sibi menm pwosesis la. Di moun bò kote w la, nou tout ap sibi menm pwosesis la. Nan Ephésiens chapitre 4, le verset 4, la Bible pral di, il y a un seul corps et un seul esprit. Comme aussi vous avez été appelés à une seule espérance par votre vocation. Dans le verset 5, il va dire, il y a un seul Seigneur, une seule foi, un seul baptême, un seul Dieu et Père de tous, qui est au-dessus de tous et parmi tous et en tous. Mais à chacun de nous, la grâce a été donnée selon la mesure du don de Kris. Sa vle di gen yon sèl kò, yon sèl lespri, yon sèl Bondye. Se sa k fè m vin di yon moun maten an, Bondye pa gen de men, li gen yon sèl men k ap travay sou plizyè ajil an menm tan. Menm men k ap fòme m nan, se menm men an k ap fòme w. Menm men an k ap fòme moun bò kote w la, se menm men an k ap fòme nou tout. An dòt tèm, sa vle di pwosesis pa w la ak pwosesis pa m nan ak pwosesis lòt moun nan, alelouya, konekte ansanm nan menm plan Bondye. Gade moun bò kote w, di l la, nou pou, alelouya, nou konekte nan menm plan Bondye. Nou konekte nan menm plan Bondye. A, ou konnen se konsa m preche, si moun bò kote w la pa vle pale avè w, chache yon lòt moun, paske nou tout se menm ajil la. Ajil bò kote w la, ou gen dwa pou pale avè l la. Di l nou tout konekte nan menm plan diven an. Se sa k fè, frè e sè, lè w kritike ajil ki bò kote w la, ou bliye se men Bondye tou ou kritike. M ap redi l ankò, lè w leve kont ajil ki bò kote w la, ou bliye se kont Bondye w leve. Ou lè w pa respekte, alelouya, o ajil ki bò kote w la, ou bliye se men pòtye a w ap kritike, paske Bondye vle w respekte fason li ap modle ajil bò kote w la, menm jan w ta renmen moun respekte jan Bondye ap pase men sou ou a. Si w wè Bondye ap brize m, kite l brize m, ou menm veye brize pa w la, paske nou tout ap pase nan menm brizman. O, leve men w di, Senyè, brize m maten an. Lè w pa dakò pou Bondye brize w, w ap kritike lòt moun. Ou toujou gen entansyon pou kite plas ou. Gade moun bò kote w, di sa pou mwen. Di l aprann rete nan plas Bondye mete w la. Aprann rete nan plas ou nan men Bondye. Ou konn poukisa? Lè w vle retire tèt ou nan plas Bondye mete w la, ou mete w nan pozisyon w ap konpare tèt ou ak lòt moun. O, alelouya! Sispann konpare tèt ou ak lòt moun. Nou tout se ajil, men nou tout gen diferan travay ke Bondye ap fè. Paske Bondye gen ritm li, Bondye gen tan l, Bondye gen fòm li, e Bondye gen diferan fason pou chak ajil. Nan Women 9, vèsè 20, li pral di, Ô homme, toi plutôt qui es-tu pour contester avec Dieu? Le vase d'argile dira-t-il à celui qui l'a formé, pourquoi tu m'as fait ainsi? Dans le verset 21, li pral di, le potier n'est-il pas maître de l'argile pour faire avec la même masse un vase d'honneur et un vase d'un usage vil? Gade moun bò kote w la, di l se pòtye a ki deside ki jan pou l sèvi a chak moso ajil. Èske yon moun tande sa m di a la? Se Bondye ki deside fason, alelouya, li dwe itilize chak moso ajil. Ou konn poukisa? Paske pwosesis pa m nan, pwosesis pa w la, li pa yon pinisyon, men l se yon preparasyon. Gade moun bò kote w la, di l preparasyon, preparasyon. Ki preparasyon l ye? Tout sa Bondye ap prepare a, se pa pou l bese w atè non. Apre brizman an, gen laglwa. Apre brizman an, teke zanmi bò kote w, di sa pou mwen. Di l apre brizman an, gen laglwa, gen laglwa, gen laglwa. Pwosesis la pa yon pinisyon. Pwosesis la se yon preparasyon. Si w wè Bondye ap pase men sou mwen, se prepare l ap prepare m pou sa l pral fè avè m nan. Se prepare l ap prepare m pou l mete m nan nivo l bezwen mete m nan. Se prepare l ap prepare m, alelouya, pou dimansyon de glwa. Gade moun bò kote w, di l kite Bondye prepare w, kite Bondye prepare w. A, di sa pi fò, fè m tande w, fè m tande w. Di l kite Bondye prepare w. Frè e sè, lè w ap jije lòt ajil, se paske w pa wè sa Bondye ap fè anndan l. Paske anpil fwa sa Bondye ap fè nan lavi ajil ki bò kote w la, li pa janm parèt nan laparans, men l toujou kòmanse anndan moun nan. E sa fè w pran tan, w ap kraze l, w ap kritike l. Epi pandansetan, Bondye gentan gen yon bagay ke l ap depoze anndan l ke w pa wè. Se sa fè lè w jije l, Se men Bondye w ap jije. Paske li menm ki deside ki jan l ap modle lavi w. Chak ajil gen pozisyon pa l. Chak ajil pa, alelouya, li gen fason Bondye ap travay. Ou konn poukisa? Lè nou konprann dimansyon sa a, n ap sispann goumen youn ak lòt. Gade moun bò kote w la, di l pandan n ap di Senyè demoute m, repare m, sispann goumen ak ajil ki bò kote w la. Paske n ap fè menm wout, nou prale menm kote, alelouya. Si awous la apre 40 lan, li leve, se pa pastè Alex, se pa pastè Amos, se pa pastè Onondieu, men se awous la. Lè y ap pale byen de awous la, li fò byen tou, men sispann, alelouya, atake moun ki bò kote w la. Nou tout nou nan menm pwosesis la. Lè nou konprann dimansyon sa, n a sispann goumen youn ak lòt, epi n a aprann di, se men Bondye ki sou mwen, se men Bondye ki sou ou. Gade moun bò kote w la, di l, men Bondye sou nou maten. A, di men Bondye sou nou maten. Men Bondye sou nou maten. Frè e sè, paske gen moun ki sanble yo fin kraze, men yo pa fin kraze nèt. Men se men Bondye k ap glise sou lavi yo an silans. Ou konnen gen moun Bondye pran, Bondye travay nan lavi yo an silans. Gen moun, jan Bondye ap restore l la, jan Bondye ap manyen l la, ou menm ki bò kote w la p ap konprann sa, Bondye ap travay nan silans. Nan 1 Samuel chapitre 16, le verset 7, Letènèl pral di a Samuel, ne prends point garde à son apparence et à la hauteur de sa taille. Kisa? Car je l'ai rejeté. L'Éternel ne considère pas ce que l'homme considère. L'homme regarde à ce qui frappe les yeux, mais l'Éternel regarde au cœur. An mo kreyòl, li di, Senyè a pa gade aparans. Gade moun bò kote w la, di l, Bondye fòme kè avan l fòme imaj. Ah, m di w, di moun bò kote w la sa, di sa, di sa, di sa. Di l Bondye fòme anndan w anvan l, alelouya, amèn. Li fòme imaj ou. Sa w pral reflete a, Bondye travay li anndan avan. Alelouya, se sa k fè ou pa ka parèt pou bay aparans de pyète. Yon jou y ap kenbe w, men sa k anndan w lan, li pral defini vrèman valè w. Bondye konn fòme kè anvan Bondye fòme imaj. M santi pawòl sa dwe antre nan lavi yon moun. M santi pawòl sa dwe antre, alelouya, nan konsepsyon lavi yon moun. Oh, leve men w di, Bondye konn fòme kè. Di Bondye fòme kè maten. Di Senyè fòme kè maten. Paske gen de bagay Bondye bezwen men eklate. Gon glwa Bondye bezwen eklate nan lavi w. Se vre tout moun pral pale de ou, men pwosesis la dwe kòmanse anndan w. Alelouya, netwayaj la, li dwe kòmanse anndan w. Paske Bondye konn fòme kè avan li fòme imaj. Nan Women 12, vèsè 15, li di, Réjouissez-vous avec ceux qui se réjouissent et pleurez avec ceux qui pleurent. Rejwi ak sila k ap rejwi e kriye ak sila k ap kriye. Gade moun bò kote w la, di l sa pou mwen. Di l inite se prèv matirite. Di l inite se prèv matirite. Di l inite se prèv matirite. Ou konn poukisa? Lè w konekte avèk lòt moun san jalouzi, alelouya, se paske w reyalize mwen ak moun nan nou nan menm atelye. Gade zanmi bò kote w la, di l nou nan menm atelye kay Bondye, alelouya. Nou nan menm atelye. O, frape men w di nou nan menm atelye, nou nan menm atelye, nou nan menm atelye. Chak fwa ou respekte pwosesis lòt moun, ou pèmèt men Bondye rete sou ou. Chak fwa ou respekte pwosesis lavi yon moun, ou pèmèt, alelouya, an retou, la gloire de Dieu, la main puissante de Dieu, li rete sou lavi ou. Respekte pwosesis lòt moun nan. Paske lè w pran tan w, w ap gade pwosesis travay ke Bondye ap fè nan lòt moun nan, ou retade pwosesis pa w la. Alelouya, pito rete nan plas la w kite mèt la ap travay nan atelye a, paske menm men k ap manyen an, se li menm k ap manyen tout, l ap manyen nou tout, l ap manyen nou tout. Li p ap janm kite youn pou lòt, paske l ap travay pou nou tout nan menm atelye. Nan Ebre 12, le verset 11, li pral di, il est vrai que tout châtiment semble d'abord un sujet de tristesse et non de joie, mais il produit plus tard pour ceux qui ont été ainsi exercés un fruit paisible et justice. Oh, gade moun bò kote w, di sa pou mwen. Di lè Bondye ap peze w, se pa rejè, men se yon reglaj, se yon reglaj. Lè Bondye ap peze w, lè Bondye ap brize w, se regle l ap regle lavi w, se regle l ap regle ògèy ou, se regle l ap regle lemwa w, se regle l ap regle egoyis ou. Alelouya. Gade moun bò kote w, di l kite Bondye peze w, kite Bondye peze w, kite Bondye peze w. Otè a di, wa fè m jan ou vle, menm lè mwen pa vle, wa mennen m. Alelouya, wa fè m. Lè w aksepte Bondye peze w, ou moutre Bondye ou pare pou laglwa. Gade moun bò kote w, di l Bondye gon gwo bagay li pral fè lè l fin brize w. M soti pou m di lavi yon moun maten an, Bondye gon gwo travay li pral fè, alelouya, lè w dakò l peze w an inite. Inite se fòs nan men Bondye a. Gade moun kote w, di l inite gen fòs. Ah, ou pa di l sa. Ah, si moun bò kote w la se frè w li ye, l sanble w, se sè w li ye, di l inite gen fòs. Ah, m prale pi lwen, si nou tout la, nou se pitit mòdè. Alelouya, nou konnen se moun Awous la nou ye. Gade moun bò kote w la, di l inite gen fòs. Anpil fwa nou pale inite nan bouch. Nou tande predikatè di inite. Men nou pa janm pwouve inite a. Gade moun bò kote w, di l si apre 40 sa nou pa pwouve inite a, dimansyon de glwa nou bezwen ale a nou p ap ka al ladan l. Paske tout aksyon inite bezwen pwouve. Bondye bezwen pwouve inite, li pran la Trinite selès, li di formons l'homme, epi l pral deklannche, alelouya, yon potansyèl, alelouya, bagay ki rele lòm. Se paske la Trinite te dakò met tèt ansanm pou yo desann, vin pran l'homme de la poussière, epi yo pral deside soufle souf yo anndan lòm, epi yo pral di souf sa ki se Lespri Bondye, li pral antre nan lavi lòm, e l pral fè yon lòm, alelouya, yon èt vivifyab, yon èt dimansyone, yon èt ki plen pouvwa, e yon èt ki plen kapasite. Gade moun bò kote w, di l inite se fòs. Chak jou n ap li nan Sòm 33 vèsè premye 2. E kantik sa li chante, li tounen chanson nan bouch nou. Oh, qu'il est agréable! Oh, qu'il est doux pour des frères de demeurer ensemble. C'est comme l'huile précieuse qui répandue sur la tête, descend sur la barbe. Avèk nou tèlman konnen nou pale fransè, nou fè chèlbè ladan l. Sur la barbe d'Aaron, qui descend sur le bord de ses vêtements. Gade moun bò kote w, di l, èske l bèl vre? Èske l bèl vre? Sa n di, èske l bèl vre? Èske nou ini vre? Èske, alelouya, li di, ala bèl, ala dous, lè frè yo, amèn, rete ansanm. Se tankou lwil ki desann sou tèt Arawon. M vin di yon moun maten an, Bondye pa ka vide dlo sou ajil ki separe. Depi n ap viv nan separasyon, dlo pou Bondye ta vide nan awous la, li p ap vide. Li p ap vide l nan komite, li p ap vide l nan mizisyen, li p ap vide l nan medya, li p ap vide l nan òchè, li p ap vide l sou dyak, li p ap vide l sou pèp la, li p ap vide l sou medya. Konn poukisa? Paske Bondye pa vide dlo kote gen separasyon. Oh, leve men w di, Senyè, kraze espri separasyon sa. Epi gen de bagay, se pa Bondye k ap desann non. Se ou pou dakò pou pa separe ak moun ki bò kote w la. Oh, leve men w, gade moun bò kote w, di, se dakò pou n dakò, dakò pou n dakò. Menm si gen diferans, se dakò pou n dakò. Menm si nou pa sanble, se dakò pou n dakò. Menm si nou pa sòti nan menm fanmi, se dakò pou n dakò. Menm si nou pa sòti nan menm doktrin, se dakò pou n dakò. Paske Bondye, li p ap vide dlo a kote gen separasyon. Men Bondye ka vide lwil la, Bondye ka vide aksyon an sou ajil ki kole. Kole a, se pa paske w chita bò moun nan, non. Kole a vle di, se paske nou dakò pou n soumèt ansanm. Nou dakò pou n melanje. Gade moun bò kote w, di, ann melanje, ann melanje, ann melanje. Ann melanje, ann melanje. Paske lè Bondye ap kraze ajil la, li pran tout moso ajil yo. Gade, gade, li fè yon bagay konsa. Li fè yon bwase mele. Paske lè w antre, ou pa konn ki moso ki te agoch, ou pa konn ki moso ki te adwat. Ou konn poukisa? Paske tout ajil yo gentan nan men pòtye a, l ap brase. Di moun bò kote w la, oh, pa separe, pa separe. Rete kole, rete kole, rete kole, rete kole. Paske se nan rete kole a. Wi, gade yon pawòl. Kote gen inite, gen kouran. Ah, gon kouran espirityèl. Si moun ki bò kote w la, chak fwa w ap antre legliz la, w ap twaze l, gon kouran pou Sentespri ta fè travèse. Paske Labib di kote youn ye, li chase, alelouya, li chase 1000. Kote de ye, li chase 10 000. Li di kote nou reyini nan non l, se la Bondye ki sa, voye benediksyon l. Si w pa dakò pou moun bò kote w la, alelouya, pou l sanble w nan yon karaktè espirityèl, kouran pou Bondye ta fè travèse a, li p ap ka travèse, l ap oblije rete la, travay ki pou fèt la p ap fèt, paske kote gen inite, gen kouran. O, alelouya, m pa konn kiyès maten an ki ta renmen kouran an travèse yo maten an. Alelouya, kote gen divizyon, men Bondye sispann travay. Kote gen divizyon, men Bondye sispann glise. Tout ajil ki pa dakò met tèt ansanm, w ap retire men Bondye sou ou. Men lè w dakò met tèt ansanm, men Bondye ap toujou rete sou ou. Inite pwodui pwoteksyon espirityèl. Oh, gade moun bò kote w di l, inite, ajil ak ajil, li pwodui pwoteksyon espirityèl. Frè e sè, Bondye mete lavi nou pou nou lye ansanm. Si w fè lòt la mal, Bondye ap chèche ajil ki konekte. Men lè w chwazi kraze lòt ajil la, ou pa dakò sa Bondye mande a. E sa fè gen yon kantik ki di nan 262 fransè, Serrons nos rangs autour de notre Maître. N ap chante l, n ap ranpli ladan l, men pa gen moun ki ipokrit pase nou. Pa gen moun ki malpalan pase nou. Pa gen moun ki pa vle wè moun bò kote w. Alelouya. W ap gade l mal, epi w ap chante Serrons nos rangs. W ap kritike l, epi w ap chante Serrons nos rangs. Ou pa vle wè l, w ap pyetine l, epi w ap chante Serrons nos rangs. Lè w chache kraze lòt ajil, ou fè men Bondye oblije rale w tou. Lè w kraze yon moun, lè w te vle fè pa, Bondye oblije rale w, paske ou gon fòmasyon fò w tounen vin pran. Lè w pou t ale de lavan, ou oblije fè bak. Ou konn poukisa? Paske w pran plezi nan kraze l lòt ajil. Ajil pa ka kraze ajil, men ajil dakò pou m pran yon ajil pou m fikse, pou m mete ak yon lòt ajil pou travay la kapab fèt. Si legliz la vle tande sa, tande sa. Lè yon pòtye ap fè yon po, li pran yon premye gwo mas ajil, li depoze sou wou a, epi l kòmanse vire wou a. Men pandan l ap vire wou a, sa ka rive, gon tou ki fèt nan gwo moso ajil li mete a. Epi kounye a la, pou l konplete tou sa, alelouya, li pa al pran yon lòt bagay, se yon lòt ti moso ajil la, li pran, li foure nan tou ki te parèt nan gwo ajil la. Gade moun bò kote w la, di l sa pou mwen. Li mèt, ou mèt te gwo ajil la, ou mèt te ti ajil la, se menm bagay la pòtye ap fè. Ou mèt te gwo ajil la, ou mèt te gwo bishop, ou mèt te gen gwo dam misyonè, ou mèt te santi, alelouya, se ou gen plis onksyon, se ou pi ka fè, se ou pi ka adore, se ou pa konn pale, alelouya, men Bondye k ap desann nan foul la, li pran yon ti ajil pou konplemante lavi w, pou konplemante lavi w, paske, alelouya, ou pa ka fè anyen san lòt ajil la. Di moun bò kote w la sa, di l, ou pa ka rive lwen san lòt ajil la. Gade moun bò kote w, di l, ou bezwen m, mwen bezwen w. Ou bezwen m, mwen bezwen w. Ou bezwen m, mwen bezwen w. Oh, di l sa ankò, di l, mwen bezwen w, ou bezwen m. Sispann viv, oh, se mwen m bezwen w, oubyen se ou k bezwen m. Manti, se pa mwen k bezwen w, bezwen, nou tout bezwen youn lòt. Nou tout bezwen youn lòt. Ansanm, ansanm, on sèl nou fò. Ansanm, ansanm, veso a ap tounen yon veso de glwa. Tout royaume divisé contre lui-même est dévasté. Et toute ville ou maison divisée contre elle-même ne peut sibziste. Gade moun bò kote w di l, se ansanm pou nou kanpe, ansanm pou nou kanpe. Ansanm pou nou kanpe. Nou ka gen diferans. Paske Bondye konnen gen diferans. Lè Jezi vin sou tè a, alelouya, lè l pral chwazi 12 disip yo, li pran Pyè, li pran Jan, li pran Jak, li pran Matye, li pran Lik. Yo tout te gon divèsite, men yo te dakò pou yo mete tèt yo ansanm. Paske lè yo mete tèt ansanm, yo pral di le jour de la Pentecôte, yo pral resevwa yon pwisans. Pou Aarhus la resevwa pwisans la, fò n dakò maten an pou nou viv youn pou lòt. Oh, di sa, di aprann viv youn pou lòt. M prale rapid. Frè e sè, lè w defann inite, ou defann la gloire de Dieu. M ap redi l ankò, lè w defann inite, poukisa m di defann? Paske se yon bagay ou oblije goumen pou li, pou l toujou rete la. Paske se inite ki fè Bondye plezi. Paske se kote k gen inite Bondye voye glwa la, Bondye voye onksyon la, Bondye voye pwisans li kote k gen inite. Labib pral di pandan mesye yo l ap chanm wot, pa t gen endiljan nan mitan yo. Gade moun bò kote w di l la, mwen pa endiljan, ou pa endiljan. Nou tout gen potansyalite. Nou tout gen potansyalite, nou tout kapab. Lè w rete ini, ou atire la gloire de Dieu. Lè w rete ini, nou pèmèt sa pou Bondye fè a, li fè l. Gade zanmi bò kote w di l, sa Bondye te pwomèt la, l ap fè l. Men kisa k ap fè Bondye fè l? Inite. Ah, l ap fèt. Epi lè gen inite yon kote, men sa k bèl nan Bondye, li fèt san pran tan, li fèt san pran tan. Li fèt san pran tan, li fèt san redi. Oh, gade moun bò kote w di l inite, inite, inite. Si moun bò kote w pa vle pale avè w, di l pou tèt ou, di inite, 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 inite. Oh, leve men w di inite. Vin m pale w. Hans. Vin m pale w. Rib. Vin m pale w. Jacques Gérard. Vin m pale w. Pran sa, Jacques Gérard, pandan w ap vini, pase pran sèvitè nan men. Oh, gade moun bò kote w, di l inite, inite, inite. Di l inite, inite. Ah, di sa avèk tout fòs, di inite, inite. Mesye, kenbe men ansanm, fè yon wonn. Fè yon wonn, kenbe men ansanm, fè yon wonn. Di inite, inite. Inite, inite. Lè pa gen inite, non sèlman ou vilnerab, men moun bò kote w la li vilnerab. M ap redi l ankò, lè w dakò lage frè bò kote w la, ou rann lavi l vilnerab, epi lavi w pa w vin vilnerab tou, paske Bondye mande pou nou travay ansanm, pou nou ale ansanm, pou nou fòme yon sèl ran, pou nou fòme yon sèl ekip. Alelouya. Li di kote nou asanble nan non l. Bondye pa di kote nou reyini nan non l. Pafwa legliz Bondye a reyini men yo pa asanble. M ap redi l ankò, anpil fwa legliz Bondye ap pèfòme dans la réunion, men yo pa pou, alelouya, opere nan sa yo rele asanblaj. Pou moun ki fè enfòmatik, lè w di asanblaj, lè yon moun pral moute yon òdinatè, kisa l fè? Li pran kat memwa, li pran pwosesè, li pran pwosesis, yo chak vini, alelouya, nan yon bagay diferan. Men, alelouya, enfòmatisyen an, pwogramatè a, moun ki konn fè asanblaj la, lè l konn sa l ap fè, konn sa fè, li chita, li kòmanse pran tout pyès yo, li kòmanse plase youn pa lòt, epi an final, li kanpe òdinatè a, epi l ploge l nan kouran, li ouvè l. Gade moun bò kote w di l, si w pa dakò pou nou fè yon sèl, òdinatè espirityèl la p ap janm ouvè, li p ap janm ouvè. O, gras la p ap janm desann. Si w pa dakò pou nou fè yon sèl, gras la p ap janm desann. Paske Bondye pa voye gras li nan mitan moun ki pa asanble. Gade moun w ap di l, di nou bezwen asanble, asanblaj, asanblaj. Gade sa byen. Sa se mwen. M pran egzanp la sou mwen. M poko konvèti, m nan lari a, oubyen m nan legliz la. Epi kounye a la, m vin asepte pou m fè Jan premye vèsè 12 la ki se, à tous ceux qui l'ont reçu, à tous ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir, kisa? De devenir enfant de Dieu. Frè e sè, ou ka kreyati, men ou pa ajil. Toutotan ou pa nan men Bondye, Bondye pa ka travay. Paske Bondye manyen ajil ki nan men l. Pòtyè a travay nan ajil ki deja rive nan atelye l. Men pandan Bondye ap travay sou ajil la, men gon lòt bagay Bondye mande pou n fè. Poukisa Bondye se li k ap travay, li mande inite? Nou pral konprann sa pa rapò a ilistrasyon m pral fè a. M konvèti, m antre. Ouvè, ouvè, mesye, ouvè. M antre nan sèk la. Ki bò m ye la? Nan ki sèk m ye la? M nan sèk dinite. Di m sèk dinite. Kounye a, si pandan m nan sèk dinite a, m deside kite, kisa Jack Gérard avèk Rejwi, avèk Wiv bezwen fè? Yo bezwen kenbe sere lè ran. Poukisa? Paske si m ta vle ale, yo kenbe m. Men kounye a la, si yo ouvri men yo pou m pase, kisa k fè? M kite ran an. Sa vle di gen anpil moun ki ale kite ran an, se paske ou lage kòd la, se paske ou lage men an, ou retire l nan sèk dajil la, ou kite l ale. Gen moun ki kite legliz la, se ou kite l ale. Degaje w, pran l, refoure l nan mitan sèk la ankò, paske lè l nan sèk dinite a, se la pwoteksyon an ye. Bondye pap voye benediksyon sou li lè l deyò, paske lè l deyò l vilnerab, ènmi an ka manje l, li ka pa ka tounen legliz ankò, men lè l tounen anndan sèk la, alelouya, se la. O, gade moun ki di se la, se la, se la, se la. Di se la. O, gade moun bò kote w di se la, se la. Inite se fòs ki bay pwoteksyon espirityèl. Dezyèm bagay, nan 1 Pyè chapitre 5, le vèsè 8, Labib di, veye, soyez sobre. Li di, pa sa, 1 Pyè 5, le vèsè, hein? Vèsè 7, 8. Gen vèsyon ki bay 7, gen vèsyon ki bay 8. Ok, dans le verset 8, li di, soyez, veillez et soyez sobre, car Satan, le diable, rôde autour de nous. Frères et sœurs, Satan le diable pa manje moun k ap viv nan inite. Li manje moun ki gaye. Li manje moun ki lage. Li manje moun ki abandone. Men toutotan w rete nan sèk la, ènmi an se wè l ap wè w. Ènmi an se gade l ap gade w. Tout sa k ap fè plan pou kraze maryaj ou, pou kraze lavi w, pou kraze ministè w, pou kraze etanda w, se wè y ap wè w. Konn poukisa? Paske w anndan sèk la. M pa ka pran. Oh, e pa tout moun non ki bezwen jwe wòl, ki renmen jwe wòl lyon an. M ta bezwen yon senkyèm moun. Fèmen, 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 fèmen. Fèmen. Yon senkyèm moun. Ou pa lyon an, ou pa Satan le dyab. Ok. Gade, frè e sè, sa se lyon an. M rive anndan sèk la. Non, rete la pas. Talè, talè, talè. Sa se legliz an inite. Di avè m inite. Labib di, ènmi an ap wode kisa? Autour de nous. Li pa di ènmi an ap wode nan nou. Ènmi an ap wode de nou. Gade moun bò kote w di l tout sa ènmi an ap fè, l fè l deyò sèk la. Paske ènmi an pa gen pouvwa pou l antre ki bò? Pou l antre anndan sèk la. Se sa k fè tout ajil bezwen pwoteje ajil ki anndan sèk la pou l pa livre l deyò a, paske deyò a gon lyon rijisan k ap wode otou de legliz la, k ap wode otou de ajil yo pou l devore ajil yo. Epi kounya la, pastè Amos kanpe la, ok, mesye, m anndan sèk la, m fèk konvèti m anndan. Se vre m Bondye met gras anndan m, se vre m santi m gon chay la m ta travay, men lè m rive anndan, anpil fwa sa n te panse n t ap jwenn anndan, nou pa jwenn anndan sèk la paske gon sèk ki gaye. Men kounya la, lè w jwenn sèk la ki gaye, kounya lè w pral deside ouvri kite sèk la, epi kounya pastè Amos, pandan m pral sòti anndan sèk la vare sou mwen. Gade, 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 gade. Pandan m pral sòti kounya la, kisa lyon fè? Li pap li pran m. Mwen menm kounya la ki te gen gras anndan m anndan, ki te gen potansyèl anndan m anndan, ke Bondye te prè pou l revalide anndan, ke Bondye te prè pou l renouvle anndan, sèk la lage m pou yon erè m te fè. Sèk la lage m pou yon bagay m te di. Sèk la lage m pou yon bagay yo te pale sou do m. Sèk la lage m, yo retire mikwo nan men m. Sèk la lage m, yo di m pa ka preche, m pa ka adore, m pa ka alelouya mennen dam nan. Sèk la lage m, epi ògèy mwen, lafwa m vin afebli. Epi lè m sòti panpan, lyon an manje m, lyon an manje m. Men lè kò a, alelouya! Malgre tout sa m sibi, oh, gade moun di l, malgre tout sa w sibi, rete la. Gade, lè kounye a la, malgre sa m sibi, malgre sa m pran, malgre sa yo fè m, epi kounye a pèsonèlman, m deside kite tè sa. Men mesye kenbe m, lè m prale, èske lyon an ap jwenn mwen? Èske lyon an ap jwenn mwen? Gade moun bò kote w, di sa pou mwen. Di l pa kite lyon an pran m. Oh, gen de fwa se ou k livre m. Oh, mesye m prale, mesye m prale, di rete la. Mesye m prale, lage m. Yo imilye m, m vle rete la. Yo pa vle wè m, mesye rete la. Ou konn poukisa? M vle ale. Men kounye a la, mesye, lefètke, oh, Jack Gérard, lefètke Wiba, lefètke Enza, lefètke sèvitè a kenbe m, nou mare ansanm. Gade moun bò kote w, di l, dyab la pa gen aksè, dyab la pa gen aksè. Oh, lyon an pa gen aksè. Di lyon an pa gen aksè. Di lyon an pa gen aksè. Di lyon an pa gen aksè. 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 Oh, gade moun bò kote w, di l, pa kite moun kite ran. Pa kite moun kite sèk la. Pa kite moun kite atelye a. Pa kite moun kite lakay Bondye. Paske nou tout ap travay ansanm. Nou tout ap travay ansanm. Ou mèt wè yo te pran w. Yo mete w prezidan dam. Yo mete w prezidan dyak. Ou mèt wè w te chèf kè dadorasyon. Ou mèt wè ou te chèf medya. Ou pa chèf medya. Ou la sèlman pou kanalize vizyon an. Men nou tout ap travay ansanm. Sispann fè wòklò. Sispann fè tèt gwo. Alelouya, dakò pou n travay pou avansman legliz la, pou avansman a wous la. Paske se yon sèl men k ap travay a wous la, se Letènèl. Se Letènèl, mezanmi. Frè e sè, ou konnen anpil fwa Bondye itilize lòt ajil pou manyen w, men Bondye konn itilize lòt ajil pou sove w. Se sa k fè, ajil pa sipoze fristre ajil. Dèfwa, nou fristre moun ki bò kote w la. Nou fristre lavi yo. Nou fè lè moun nan ap, depi l ap antre nan pòt tanp lan, li santi se yon pwa lou k sou do l. Ou konn poukisa? Paske l gon moun li pa vle wè, gon moun li kenbe sou kè. Gen moun l ap di, o, si ti 10 000 tè pa sòti sou lestomak mwen, mwen p ap padone l. O, gade moun bò kote w, di l padone, padone renmen, padone renmen, padone renmen, alelouya. Kraze fristrasyon, paske lè pèp la antre, l vin adore, li bezwen louwe, li bezwen adore, li bezwen yon kote pou lè l leve men l, pou gras desann, kraze frustra. Paske ajil la Bondye pran, pati a pran li ajite sou lòt ajil la. Li pa sèvi yon menas pou ou, men l sèvi balans ou. Gade moun bò kote w, di l, youn ap balanse lòt, youn ap balanse lòt. Youn ap balanse lòt, youn ap balanse lòt. Se konprann pou konprann lòt la. Se konprann pou konprann frè a. Se pa tout sa m di ki pou pase. Se pa tout sa m di pou arive fè. Men w ka pran l ou analize l. Depi l ap bon pou legliz la, fè l. Gen twòp bagay depi se pa ou k di, li pa bon. Men nou tout ka bay yon konsèy, paske nou tout se ajil. Nou tout pa ka pran desizyon. Men nou tout ka bay konsèy. Paske Labib pral di, exhortez-vous les uns les autres. Sa vle di, rale zòrèy mwen, m ap rale zòrèy ou avèk respè, avèk dousè, avèk tanperans. Wi, gade yon pawòl. Di moun bò kote w lan, di l, ajil pa menase ajil. Ajil ranpli ajil. Lè pòtyè a wè veso l t ap fè a pa bon, ki sa l fè? Li kraze l. Li kenbe menm ajil la, epi l vide dlo sou li. Frè e sè, si yon manm ap soufri, se tout kò a k ap soufri. Kijan fè gen moun k ap soufri, ou pran plezi pou w al wè l, epi gen lòt manm k ap soufri, ou pa menm konn si l ap soufri? Èske se yon vye ajil li ye, oubyen se yon bon ajil li ye? Tout ajil se ajil. Menm jan ou ka deplase al wè sa, depi w pran nouvèl la, si w pa ka ale, chèche yon ekip, yon lòt ekip dajil, voye al wè l, paske nou tout se menm. 1 Korentyen 5, 1 Korentyen 12, vèsè 26. Si yon manm ap soufri, se tout kò a k ap soufri. Nou grandi. Gade moun bò kote w di l sa. Nou grandi ansanm. N ap grandi ansanm. Nou p ap pèdi ansanm. Di n ap grandi ansanm. Nou p ap pèdi ansanm. Gade moun bò kote w, di sa pou mwen. Di l, lè w konplete lavi yon lòt moun. Ou mèt di l se yon gwo pawòl fò m pral di w la. E m vle tout moun ouvè bouch yo pou yo di sa maten an. Men vin pale w, Ernst, m ap kenbe mo pou m pale avè w pou w di menm bagay la. Chak moun chache yon moun, di l sa. Di, lè m konplete lavi w, m pa nan konpetisyon avè w. Lè m konplete lavi w, m pa nan konpetisyon avè w. Se ou panse se nan konpetisyon nou ye. Men ajil pa konn nan konpetisyon. Ajil se konplemante yo konplemante. Yo travay ansanm. Sispann fè konpetisyon. Lè Kinsey vin li adore, pa moute anlè a pou al fè konpetisyon avè l. Fè sa w ka fè. Fè sa w ka fè. Fè sa w ka fè. O, gade moun bò kote w, di l fè sa w ka fè. Tout sa k gen zòrèy pou tande. Ou konn poukisa ou bezwen? M ap fini. Se gen koze m ta pale. Men lè a kouri. Men koze. Gade, lè w konplete lavi lòt moun, Bondye agrandi kapasite w. M ap di l pou yon moun deyò a tande. Lè w konplete lavi moun ki bò kote w, lè w se ajil, ou dakò pou konplete lavi ajil lòt moun ki bò kote w. Ou konn kisa Bondye fè? Bondye agrandi kapasite w. Se sa fè gen de bagay ou pa t nan nivo pou te fè. Bondye vin ba w plis matirite, plis kapasite, plis potansyèl. Ou konn poukisa? Gon kouran ki nan ajil la, ki konekte avèk ajil pa w la, li vin ba w gran kapasite. Gen de bagay ou pèdi, se paske w lage yon lòt ajil ale. Gade moun bò kote w, di l, m ap kenbe w, w ap kenbe m, nou p ap fè yon pa. Konpetisyon se modèl mond lan, men konplemantarite se modèl Bondye. Gade moun nan, di l, konplemante m, m ap konplemante w. Oh, frè e sè, nan Pwovèb 18, vèsè 21, Labib pral di, la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Gade zanmi bò kote w, di l, pawòl ou ka ranje, pawòl ou ka kraze. Veye a sa k ap soti nan bouch ou. Anpil fwa se pawòl nan bouch ou ki kraze kè moun ki mete yo deyò. Anpil pawòl se pawòl nan bouch ou, alelouya, ki la pou l restore, ki la pou l revalide, ki la pou l renouvle. Alelouya, alelouya, ou prefere fè kote ki di vye pawòl la olye ou pwononse lavi. Paske pawòl nan bouch ou, li ka tounen wòch pou kraze ajil la, konsa tou li ka tounen dlo ki rann ajil la pi swa. Gade moun kan di l fè chwa, fè chwa, fè chwa. Pawòl nan bouch ou, lè pòtye a fin fè ajil la, fin fè po a, gon pawòl nan bouch la, Bondye fin fòme lavi moun nan wi, epi gon frè legliz la, gon sè legliz la ki di yon pawòl, epi pawòl nan bouch la tounen yon wòch, epi l kraze ajil la, li kraze kè l. Men si l te pran tan, alelouya, li te pwononse yon pawòl lavi, se dlo k ap koule nan lavi l, paske li di, li bon pou frè yo demere ansanm, e se la Bondye voye benediksyon l. M vin di a ou la maten an, chwazi pale lavi. Chwazi pale inite. Chwazi pale renmen. Chwazi pale padone. Frè e sè, ou konnen youn nan bagay ki toujou rann la gloire de Dieu pa fè sa l ta sipoze fè a. So, mesye, e ou konnen se pitit pastè Ronald Dieu m ye, e Sòm 119, men e nan vèsè 5 lan m ye la. Paske gen bagay Bondye di pou m di la, m pa kwè si legliz la prè pou l resevwa. Paske lè a fini, li midi. Li midi. Zòrèy nou bezwen tande sa. Paske nou ta renmen legliz la ale, nou ta renmen legliz la leve. E pandan se tan, gon bagay k ap wonje anndan kè nou. Epi Bondye voye pale. Se yon bèl tèm li ye, wi. Ajil la bezwen ajil parèy li. Chwazi pale lavi, sispann kritike. Pa sèvi ak ministè w pou fè lòt moun santi yo enferyè. Pa sèvi ak kapasite w pou fè moun ki bò kote w la santi l enferyè. Paske Bondye bay chak moun selon mezi gras li, selon mezi sa k anndan l la. Se Bondye k mete l la. O, gade moun bò kote w, di l, sa m ye a, se Bondye k fè m sa, se Bondye k fè m sa. Sispann kraze sa Bondye fè m ye a. Ou oblije dakò a sa m ye a. Ou oblije avèk sa m ye a. Ou oblije dakò a onksyon Bondye mete sou mwen an. M soti pou m di lavi yon moun la, pa kite moun rabese w. Paske Bondye, alelouya, li envesti nan ou deja. Amèn. Pa kite lèzòm diminye w. Paske Bondye li envesti gras li nan lavi w deja. Nan Women 12, vèsè 3, li di, pa panse w pi wo pase sa ou ta dwe panse. Lè w imilye lòt moun, se w di ou di Bondye, poukisa se konsa w fè l? Lè w imilye lòt moun, se pwòp tèt pa w imilye. W ap fè rezistans nan men Bondye a. Ou konn sa Bondye fè? Bondye fè kisa? Li fè gras aux humbles. Kisa l fè? Kisa l fè? Kisa l fè? Kisa l fè? Li fè tèt rèd. Li fè tèt rèd. Lè w ap imilye yon lòt frè w, se tèt rèd Bondye pral fè avè w. Lè w imilye yon frè w, lè w desann yon frè w, ou mete w nan pozisyon, amèn, pou Bondye fè tèt rèd avè w. Paske Bondye mete nou ansanm pou n travay ansanm. Galat 6 vèsè premye, si yon frè w tonbe, leve l. Gade moun bò kote w, di l, ann fè yon efò pou n leve tout sa k te tonbe. Ann fè efò pou n leve tout sa k te tonbe. Paske si yon frè tonbe, si ajil la pa jwenn moun ki pou soutni l, ou menm tou, ou p ap jwenn moun ki pou soutni w. Paske pa gen moun ki pi espirityèl pase lòt. Ou ka gen plis relasyon nan tan w avèk Bondye, men nou tout gen menm lespri Bondye. Gon sèl lespri, yon sèl Dye, yon sèl kò. Se vre Bondye ka itilize w nan tan, li poko ka itilize, se paske Bondye ap itilize w pou di lòt la l pa ka fè. Ou te kòmanse konsa tou. Sa w ye jodi a, se Bondye ki fè w sa. Alelouya. Si w repare jodi a, se Bondye ki repare w. Si w wè ou gen gras nan lavi w, se Bondye ki fè w gras. Si w wè w restore, se Bondye ki restore w. Si w wè w revalide, se Bondye ki revalide w. Se pa anyen w fè pou sa. Pa bese lòt moun nan. Oh, gade zanmi bò kote w lan, di l, ba l chans pou l jwenn Bondye. M ap pale ak yon moun ki te kite. Paske yon frè te blese w. Ou vle abandone. Gen anpil moun ki kite legliz kounye a k ap sèvi dyab. Se paske gen yon ajil ki mete l deyò. Epi kounye a l ap vin lage nan fènwa. Oh, gade moun bò kote w lan, di l ba l chans, ba l chans. Ba l chans pou l rejwenn Bondye. Pa voye l jete. M ap fini konsa. M ap fini konsa. M ap fini konsa. Sentespri, m vle fini konsa. Frè e sè, mesaj m ap preche maten an, depi lè sè Wideline ban m tèm nan, m fè yon mwa m prepare 5 mesaj. Se yon sèl m preche ladan l. Sèl jedi swa. Men nan menm nwit lan, Bondye leve m, li di m, prepare ajil la bezwen dlo. M di, poukisa m fè yon mwa m ap prepare yon tèm, epi se la a. Ou konnen Bondye, lè Bondye bezwen pale, li voye pawòl li lè l vle. Oh, gade moun nan di l Bondye voye pawòl li lè l vle. Pandan m ap prepare, ajil la bezwen dlo. Gon bagay ki moute nan lespri m, ajil la bezwen ajil. M ap gade tèks la. M pa wè literalman sa ekri nan tèks la. Men pou konprann dimansyon sa nan tèks la, fò w abitye wè kote pòtye ap travay nan ajil pou w kapab pale de tèks sa. Paske Bondye pran de bagay ki natirèl pou l fè de pwovizyon espirityèl. Frè e sè, Sentespri fè m gras. Gade moun bò kote w lan, di l, ajil la dwe opere nan manto ajil la. Kisa m di pou di? Ajil la li dwe opere nan manto ajil la. Poukisa m pa di nan manto pòtyè a? Chak ajil Bondye ap fòme lavi l pou fè yon misyon sou tè a, se pa pòtyè a k al fè travay la, se ajil la k fè travay la. Ajil la, li reprezante valè oubyen konesans pòtyè a genyen. Anpil fwa, nou preche rekonesans pa rapò a sa yon moun ba nou. Moun nan fè byen, li ba w kòb, li pran swen w, li priye avè w. Men, lè moun nan pa la ankò, w pa ka jwenn sa. Ou toujou di l mèsi, moun sa te fè byen avè w. Men, ou pa rekonèt manto l. Gen dirije, gen opere nan manto. Bondye voye m nan dòmi nan yon rèv. M wè se konsa m ap pale. Èske tout moun nan house la kòmanse sou pitit k ap dirije rive sou pitit ki pa nan kenn pozisyon, èske nou rekonèt valè manto a? M fè rèv la 3 fwa, menm jan. M goumen pou m pa di l. Èske nou tout n ap opere nan manto a? Paske opere nan manto a, men kisa l sinifi? Lè Elize, alelouya, fin mande Eli, m bezwen yon dou pòsyon nan men w. Epi l pral rive la, li pral di, papa ou bliye m. Epi yo pral di, Eli pral pran manto a, li pral woule l, li pral lage l bay Elize. Mes frères et sœurs, lè w resevwa manto a, ou pa vin tounen yon mòdè, men w vin yon moun k ap opere nan lespri mòdè. Paske Elize pa ranplase Eli, men Elize opere nan dimansyon Eli t ap opere. N ap di amèn, m ap rive sou nou tou. Frères et sœurs, sa fè m mal. Lè m tande pastè Amos moute sou chè, men pastè Alex, l ap di legliz la rive nan yon pozisyon. Pa gen don, pa gen ofrann ki pa bay. Ou te konn bay ofrann nan pou mòdè oubyen pou sou manto k sou lavi l? Paske Labib di, là où est votre cœur, celui qui donne avec cœur joie, celui qui donne libéralement, kisa, devient plus riche. M p ap kouri, ban m 5 minit pou m di sa pou m fini. Paske se mesaj sa. M te dwe di sa sèlman. Men m te vle prepare kè w. Paske sa n ap tande a li bon pou mwen tou. Èske tout sa m te konn vin fè lè m ap soti Ayiti a, m te konn fè l pou mòdè oubyen m te konn fè l pou manto k sou li a? Mes frères et sœurs, lè w ap kesyone kèk moun, ou tande son la, gen moun ki di, mwen menm m pa gen kè ankò, m p ap bay kòb mwen kote kè m pa ye. Tout moun envesti lajan l kote l santi l alèz, kote l santi l ap beni, kote l santi ale la, lè l rive kè l an jwa. Men kounye a la, alelouya, djòb pa nou antanke komite a, amèn, pandan n ap resere lè ran, pandan n ap travay ansanm anndan nan komite a, pèp la pa konnen, fè yon jan pou repare tout kè k te fristre, tout kè k te blese, paske manto a toujou la, mòdè pa la, men gras la toujou la, onksyon an toujou la. Se pou sa l gen pitit, se poutèt sa pitit li ranplase l, pitit li oblije opere nan menm nivo dimansyon an. So now, li nòmal wi. Paske se Labib ki di sa. Tel qui donne libéralement. Si moun nan santi kè l blese, kòman w vle pou l bay kòb li? Fò moun nan gon dimansyon nan Bondye wi, pou l pa kite blesi lèzòm retire gras ki anndan l wi. Men gen de moun tou k pa gen dimansyon sa. Se djòb gran frè yo, se djòb komite yo, se djòb predikatè yo, se djòb ou tou, alelouya, amèn. Gen de moun ki la, se pa komite a, se pa pastè Alex, se pa Amos, se pa Onondieu ki te blese kè l non. Se yon moun bò kote l la ki rann li fistre, paske l di m p ap vin nan house la ankò, paske lè mòdè te la, m te konn vini, m te konn beni, m te konn jwenn priyè. Priyè yo toujou la, benediksyon yo toujou la, gras yo toujou la, alelouya. Pa vini, amèn, paske mòdè pa la ankò, men vini paske w rekonèt La reconnaissance de la grâce, la reconnaissance de l'onction, kisa l fè? Li atire laglwa. La reconnaissance. Labib pral di, frè e sè, Senyè fè m gras. Gade. Pou dimansyon etabli nan nouvèl jenerasyon, fò nouvèl jenerasyon dakò pou l opere nan manto ansyen. M pral ba w yon egzanp ki trè klè. Elize resevwa manto a, kisa? Eli ale. Pastè non Dye. Eli ale. Lè l ap tounen, li gen manto a. Gade moun di l, m gen manto a nan men m. M gen apèl la. M gen pozisyon an. M gen direksyon an. Tande sa byen, mesye. Lè Elize fin resevwa manto a, lè l rive devan Jouden an, dènye mirak li te wè ke Eli te fè devan l, li wè Eli te retire manto l la, kisa l fè? Li frape Jouden an, epi Jouden an fann li ban l pase. Otomatikman, Eli fin pase ak tout Elize, kisa l di? Li di Jouden an refèmen. Bondye ap tann ou pou l reyaktive menm onksyon ki te sou mòdè a, si w dakò opere nan dimansyon l t ap opere a. Bondye ap tann ou pou opere nan menm dimansyon an. Kisa Labib di? Labib di Elize fè 14 mirak. Konbyen Eli te fè? 7. Men avan Elize kòmanse opere nan mirak pa l la, konn sa l fè? Li repwodui menm mirak ke mèt li te fè. Lè l rive devan Jouden an, li pa di, "Mwen menm m rele Elize, o Jouden ouvè devan m." Kisa l fè? Li rale manto papa l te ba li a, li frape l sou Jouden an, epi kisa l fè? Jouden an ouvè. Mòdè te konn restore kè moun. Nou menm ki la jodi a, restore kè moun. Bondye, Mòdè te konn priye pou moun. Nou menm ki la jodi a, priye pou moun. Mòdè pa t konn lage moun. Paske mòdè te toujou gon grenn pawòl pou chak pitit li. Ou ka gon grenn pawòl pou frè w la, pou sè w la. Ou ka gon grenn pawòl tou pou frè w la, pou sè w la. Ou ka gon grenn pawòl pou frè w la, pou sè w la. Li repwodui menm mirak la. Epi lè li rive devan Jouden, li di, Bondye Elize a, Bondye Eli a. Epi l lage l. Epi tout moun, lè yo wè Elize tounen pou kò l, yo pral di sètènman, lonksyon d'Eli, li sou Elize. Gade yon bò kote w di l, si w konn kijan pou opere nan fonksyon ajil la, nan fonksyon manto ajil la, ou pa bezwen kraze kò pou moun pale byen de ou. Paske onksyon an la fè diferans. M ap fini la. Josué chapitre 6. Josué chapitre premye. Après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel, l'Éternel dit à Josué, fils de l'homme, serviteur de Moïse. Mes frères et sœurs, Moïse prale, Bondye pral rele Josué. Poukisa Bondye pa di Josué, serviteur de l'Éternel? Li di Josué, serviteur de Moïse. Sa vle di, fò w aprann sèvi ak sa mèt ou te ba ou anvan w itilize kapasite pa w. M pral di yon gwo revelasyon la. Ou kab wè nan tout mirak Josué fè, tout sa Josué fè, tout konba l mennen, pèp la pa janm bay Josué yon chan. Ou konn poukisa? Paske tout sa Josué ap fè yo te nan plan Moyiz. Kanaran te nan plan Moyiz. Paske Bondye te gentan di Moyiz, m ap fè w mennen pèp la Kanaran. Men Bondye pral deside se pa Moyiz ki pou mennen l, se Josué pou mennen l. Bondye gentan deside nan plan l, nan omnisyans li, se pa Mòdè pou mennen legliz la nan dimansyon an, men l ka itilize komite a, l ka itilize nou menm ki la pou n leve legliz la nan dimansyon l bezwen ale a. Men kounye a la, èske pandan n ap opere a, nou depoze manto a oubyen manto a ap travay? Gade moun lan di l, èske manto a ap travay? Èske w santi manto a ap operasyonèl? Èske w santi manto a ap travay? Mes frères et sœurs, Josué fè mirak, m ap fini la. Josué fè mirak, li fè mirak, li fè mirak, li fè mirak, li fè mirak. Yo pa janm di anyen de Josué. Konn poukisa? Se menm jan nou menm tou, kontinye travay pa rapò a tout sa mòdè te konn fè. Kòmanse repete yo, kòmanse reyitilize yo, paske se pandan w ap itilize yo, Bondye pral mete w nan pozisyon. Epi Josué pral rive nan pozisyon, alelouya, a Gabawon, amèn. Le plan de la bataille de Gabaon, li pa t nan plan Moyiz, men se te plan Josué. Epi pandan Josué ap goumen, l ap fè plan, epi l pral di, solèy, arrête-toi, arrête-toi. Sa vle di, le pèp la pral gade, li pral wè solèy la kanpe pandan 24 è, amèn. Epi Izrayèl pa pèdi konba, yo pral di sètènman, alelouya, Bondye Jozye a, yo gen pou di Bondye pa w la, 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 men lesansyèl fò w dakò pou fè la kontinite pou opere nan manto a. Frè e sè, Senyè demonte m, Senyè kraze m, Senyè repare m. E pandansetan, tout sa ansyen nou te konn fè, nou mete yo de kote. Gade moun bò kote w di l remanyen kat la, remanyen kat la. Si n bezwen wè laglwa, si n bezwen revalidasyon, m p ap site, menm tèt mwen ladann tou. Gade la, lè mòdè te la, m te gon chalè. Alelouya, Ayiti, epi mòdè rele m. Men kounye a la, m bezwen met tèt mwen nan pozisyon. Se pa mòdè pou rele m. Lè Awous la ap fè yon bagay, m dwe leve kanpe paske m se yon pitit. Ou wè m ap pale a tèt mwen, m p ap pale a moun. Men ou menm tou, alelouya, ou dwe mete w nan pozisyon pou opere nan manto mòdè avan. Kontinye, alelouya, fè manto a ap travay. Epi Bondye pral wè kè w, Bondye pral wè fidelite w, Bondye pral wè senserite w nan sa w ap fè. Epi Bondye pral devèse yon gras abondant e pral fè de legliz la yon veso donè. Ke Bondye beni w maten an. À qui veut l'entendre, l'entende. Ke Bondye beni w maten an. À qui veut l'entendre, l'entende. Ke Bondye beni w maten an. À qui veut l'entendre, l'entende.